sou Stephen 509. Enfòmasyon lokal kou entènasyonal, se la w ap konn tout bagay. Nou se de je w, de zòrèy ou byen kale, nou pral ba w enfòmasyon, ba w enfòmasyon. Salut tout moun, byenvini sou kanal imigran yo oubyen konekte zanmi m. Jan ke nou te anonse li, dezòmè peyi Meksik gen vòl pou ke ou menm ki nan peyi Meksik ki se yon imigran ayisyen ki vle retounen nan peyi Dayiti, se vòl volontè ke yo di. Vòl volontè men mwen menm m gon ti bagay m pa twò kwè nan kesyon vòl volontè la. Lè ke yo di w vòl volontè, m garanti w zanmi m, kapab gen yon lòt koz dèyè l. Moun sa yo ki fè chwa de vòl sa a ta dwe jwenn anviwon 150 dola ameriken pou ke yo kapab fè lawout. Ebyen se konsa bagay yo ye, chèche lavi, detwi lavi, lòt bagay zanmi m yo, anpil moun depòte nan peyi Dayiti, gon slogan m tande anpil nan lari a, m ta renmen ke mwen fon ti pale avèk ou, ou pran konsèy la, paske m si e sèten ke l ap itil anpil moun. Gen moun yo depòte nan peyi Meksik oubyen Etazini, lè yo vini yo di w yo te gen 7000 dola ameriken, gen di w yo te gen 10,000 dola ameriken, gen di w te gen 12,000 dola ameriken. Ann serye, si w gen tout kòb sa yo nan men w, se kòb ou konnen a 12,000 dola ameriken nan peyi Brezil, ou konn kisa 12,000 dola ameriken ka fè. Ou gen posiblite, sa pral depan ki nivo depans ou ka fonksyone pandan anviwon 2 a 3 zan, selon kou majinal peyi an. Ok, men lè w te gen tout kòb sa nan men w, ou kapab reyèlman te fè yon chwa, ou ta pral chèche yon lavi miyò. Ann evite jan de pwopo sa yo paske li ap bay pwoblèm avèk moun yo ki pral mande azil. Pa bliye, gen yon moun ki al mande azil, li gon stati pou ke li menm li al mande yon azil. Gon jan li dwe a viv. Vi li gon jan l dwe ye pou ke li menm li kapab al mande azil oubyen refij yon lòt kote. Men nou menm lè ke w ap di ou te gen 7000, ou konn fè 7000 pa jou, ou te gen 10,000, ou te gen 12,000, la li vrèman pa an favè Ayisyen yo, e ou menm ki deja pase, ou ka fache, m konprann ou, m konprann ou. Lè ke ou sou tansyon, ou kapab fache epi w di nenpòt bagay. Oubyen piske ou reyisi, ou gen yon jwa ki enòm, lè sa, jwa sa vin pèmèt ke ou menm ou di bagay ke ou pa t dwe di. Ebyen, m konseye nou pa di sa, paske gen de moun ki dèyè, ki poko ale, lè ke yo tande ou t ap di ke ou te gen 12,000, 14,000, pa bliye ke nou gen anpil etranje ki pale kreyòl, ki pale fransè, e gen anpil ajan imigrasyon ki pale plizyè lang, petèt ke ou menm ou pa menm konnen, y ap tande w, y ap gade w. E youn nan bagay ke m vle ou mete aksan sou li tou, menm jan wè mwen menm m se yon kreyatè de kontni, m ap bloge, gen lòt moun tou ki gen medya an liy, gen lòt medya, moun yo yo swiv medya yo tou. Yo konnen reyalite yo, yo swiv medya yo. Lè yon aksyon pase, yo voye l bay kèk moun ki konsène pou moun nan kapab wè. E moun yo wè atravè de sa ki pase yo. Se menm jan tou, lè ou menm w ap fè kèk bagay, w ap di kèk bagay ki pa bon, yo wè tou. Petèt ke yo kapab inyore w, yo pa pral fè yon moun peye po kase a pou ou menm, men kanmenm yo wè se enpòtan pou ke ou pa aji de la sòt, ou menm ki deja sibi yon depòtasyon, oubyen ou menm ki pa kontan avèk sa ki rive a. Pa gen moun ki t ap chwazi yo depòte yo nan oken ka, men si l fèt, nou oblije gade sanfwa nou, poze nou paske gen lòt dèyè toujou ki ap vini. Se konsa, ou menm ki nan peyi Meksik, pridan, paske gon ti pyèj nan kesyon vòl volontè sa, ou menm ki deside w pou ke ou kapab di ou pral Ayiti, atansyon, men m santi ke avèk moun yo tou ki pral fè dezòd, lè m di fè dezòd, ou pa vle tann pwotokòl, ou pa vle rete selon nòm ke yo mande w pou rete nan teritwa, ou pral pran wout oubyen eseye pase swa al sou fwontyè, m panse depi yo kenbe w y ap tou mete w sou depòtasyon tou. Y ap di w pou w retounen volontèman ou menm ki vle retounen, men si yo ba ou ap fè dezòd tou, la li kapab frajil pou ou menm ou kapab tou resevwa depòtasyon w tou. Ou sou kanal tout imigran yo zanmi m rete la pa bliye pa ezite abone avèk nou pa ezite abone n ap prè pou yon lòt soti talè konsa tchaw tchaw a la pwochèn. L'amitié, byenvini. Ou sou Stephen 509. Enfòmasyon lokal kou entènasyonal, se la w ap konn tout bagay. Nou se de je w, de zòrèy ou byen kale, nou pral ba w enfòmasyon, ba w enfòmasyon.